Ann pote kole pou n rebwaze peyi. Moun Nòdwès, pwoblèm nou fini. John Multiple Semans di nou plenyen twòp. Ebyen, li vin rezoud pwoblèm ki fè nou pa ka fè jaden an. Li senp. Pase tcheke li nan Galèt Rivyè Ba pou vin achte a meyè pri angrè pou grandi jaden nou. Lakay John, nou vann tout kalite plant, tankou kawòt, berejèn, zonyon, chou, piman pike, piman dou, tomat, eksetera. Pou n evite bèt detwi jaden nou, men sa n ap jwenn, trisèl, venven, bèleng ak detòy. Ou menm ki pa ka dòmi lakay ou avèk ravèt, pinèz, rat, pase wè nou, w ap jwenn solisyon an. W ap jwenn koulin, manchèt, pikwa, wou, derapin, rato, an gwo e o detay. Moun Bono, moun Cheno, Tikwen, Gaspa, Ansafolè, nan Zabriko, Dègranj, Kapwouj, Balatye, moun nan fon, mezanmi mwen bouke. Pase vizite nou nan Galèt Rivyè Dèba, w ap jwenn tout sèvis sot site la yo. Telefòn, 40 85 76 15, 47 42 82 57. Ak John Multiple Semans, peyi a pral tounen vèt ankò. Wa sonje m te di w sa, fò n fè jaden, fò n fè jaden. Yon sèl pou nou sove Ayiti, oh yeah, pou n sove.